sa? Kèt, èske ou ka ban mwen telefòn ou an? Tout sa ladann tou? Bon, jis m bezwen jistifye yon bagay. Ok, kòm se frè m ou ye, m pa gen pwoblèm. Se ke ou pa merite l. E mwen merite l. Ou pa ban mwen. E pa t avè l ou te ye. Ou pa ban mwen. E mwen l vin bay li wi. Ou pa ban mwen. Di w non lage m. Ebyen, e sou fyèl mwen maryaj sa ap fèt. Sou fyèl mwen w ap pase pou marye. Ou fiyanse, maryaj sa p ap fèt. Si ou menm pa ka rete m pa marye. Maryaj la p ap fèt. Si ou menm. Alò bebe. Eskize m, fò m santi w ap mache. Yon bagay m pral achte. Oh babe, poukisa tout bagay sa yo? M konnen m voye kòb pou ou an gwo, pou achte tout bagay ki nesesè pou met lakay la men poukisa, poukisa, ki bagay ou pral achte nan moman sa la? Bebe, ou konnen bagay an gwo ou di m pou m achte mete anndan. M pa t ap janm al achte bagay detay nan lari. M senp, m sèlman manke yon senp ti bagay m pral achte. Baby, m te kwè m voye 4000 dola ameriken pou ou cheri jis pou pa pran lari man. Ou konnen m jalou man. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, manmi renmen w ok. Non babe, m jalou anpil cheri e m pa ta vle pou yon lòt nèg wè w nan lari man. M jalou anpil man. Bebe, bebe, ban m di w, ban m di w. Tande m tou, tande m tou. Se pa tout gason non ki poko rekonèt yon fi pou l voye 4000 dola ameriken ba li, hein, pou m pa ba w valè. Ah bebe. Cheri, senpleman ou konnen m depanse anpil pou ou cheri, m pa ta swete yon bagay rive w man pou lòt moun al wè sou ou man, senpleman ou konnen. Tout sa w di m, se wi, m ap mache sou lòd ou bebe, men senpleman ou konnen, enhen, ou konnen w manke m, fò w vin jwenn mwen chili, m pa ka viv san ou. Bon cheri, m gen yon frè m Chili, paske m te Chili semèn ki sot pase a la, men akoz pou ou menm la, yon semèn edmi, 2 semèn, m sipoze retounen Chili. Nou pap ka twò pale non paske m rive kote m pral achte bagay lan. Bon cheri, sa k genyen? Tout bagay rete nòmal? Wi, m ranje tout bagay. Mesye, gade kote m chili men, m ap boule fredi m men. Epi m di moun nan m Etazini men. Ebyen, m ap tann li apèl la paske kanmenm fò l tounen rele m ankò. M ap tann apèl la. Kiyès m ap fè la menm? E sa vle di malèt gentan prè, tout bagay prè? Wi, se yo m sot ranje. Ok, ok. Konn sa m ap fè? Ban m tou rele. Ban m tou rele misye la pou m di misye m ap ateri sou li la, tande. M pa ka tann pou m pote sa. Ou bèl wi. Mèsi. Sa jan m gade fanm sa la nan apèl videyo sa la mesye. Genlè gen kote, hein, gen kote 4000 dola m sa m pap pèdi l non. Paske sa m ap gade la, pa ti bagay piti m ap gade la non, 4000 dola m nan m pap pèdi l ditou non la. Byen, M ap swiv, paske fò m manje kanmenm. Kèt man, ti frè m k ap rele m la man. Alo freo. Kolòn, sa k genyen menm? La monchè, m poko nan wout non menn. A 6 è m ap ateri apa. M ap gen inèdtan edmi pou m pran la menn. Kèt menn, nan espas 6 è a m pa kwè m ap disponib non menn. M pa kwè m ap la non nan espas sa menn. Enben sa w ap fè, w ap kite kle a ba w pòtay la an mwen menn? Enben, pa gen danje non freo, pa gen danje menn. M ap mete kle a yon kote pou ou, enpi m ap fè foto l voye ba ou, rive ou rive pou w kapab wè l. Enben oke menn, pa gen pwoblèm, m ap tou fè prezantasyon m lan, m ap tou moutre w madanm mwen apa, m ap tou moutre w sè w. Enben m ap kontan sa wi frè, pa gen danje non papa, m ap tann ou menn. Enben oke bredjenn. Ya menn, enben w ap vin jwenn nou lòt bò a apa. Enben oke menn. Epi pa bliye non apa, kòb pou granmoun nan antre a menn, yo pa bliye non apa, fò w fon jan apa. Enben oke nèg, degaje w. On love freo, pa gen danje. Ya. Kèt man! Fin pale ak madanm mwen la menn. La menn, gen pou m antre la, kounya l pral konn se ti Miami k tonbe wi la. Kèt man! Se m ap kontan wè fi a nèt wi menn. M ap vrèman renmen wè fi a wi papa. Kèt menn, gade yon fanm non menn. Oh mon Dieu! Ayy! Men m ap tann, fò jou a rive kanmenm. Ya, jan m te di w la, misye se gran frè m. Ok. Ou konprann, misye ap viv andeyò. Ou pa janm fè m fè konesans. Enben, w ap resi fè konesans cheri. Ou kwè l ap renmen m pou ou? L ap renmen m. Ou serye? An nou met deyò non, nou pa ka pran tan non. An nou met deyò. M pa vin jwe kay la non, tout bagay byen fèt. Wi, m pa rayi l non. Bon, ou konnen misye pa. Misye m pa konn nan kilè lap vini la non men kèt. Bon, se nan kay la ou te bezwen mennen bon ou mennen l. Nou pa bezwen ap tann misye pou nou bay tèt nou pwoblèm. Se kay li lap li gen dwa antre a lè l vle. Ou pa grangou? M pral fè ti benyen poko. Bon, map tou benyen avèw. Ou pral benyen avè m? Wi, m benyen al lòt jou, m al monte anlè m al retire rad mwen. Map tou benyen avèw. Map vini tou. Se sa? Nou pat ka ale ansanm? Bon, ou konnen e fi ou ye, ou gen twòp, ou gen tout tan pou bay kò. Ok, pito pou nou mete m nan douch la tou. Bon, nou tou moute m al retire, m al dezabiye m. Gade, n ap tou, n ap tou, n ap tou bagay wi, kòmsi nou jwe yon ti marèl. Oslè. Ah cheri, resi fò la vin parèt. Ki bagay frè parèt sa? Kay la e nan menm li ye wi. Ou konn si l gen kle la? Ah, ou konnen stupid si l antre la l ap pral tande. M tande w menm. M al mete bagay mwen anlè. Sa m fenk desann Lamborghini m nan la menn. Mwen ap antre lakay la la menn. Alon tenten. Mesye fout ouvè baryè a pou mwen non mesye. Poukisa Poukisa wap pale fò konsa cheri? Se yon pakèt ayisyen kap travay avèm wi menn. E pa blan yo ye non, yon pakèt ayisyen wi menn. Ah bon. Ok. Mesye nou pa fout fèmen baryè a mesye. Map revoke nou tout wi mesye. Paske nou pa fè travay nou menn. Yeah baby. Ah yon pakèt ayisyen kap fèm pale konsa menn. Pakèt ayisyen menn, e pa blan yo ye non. Ou konnen m pa tap pran blan pou travay avèm menn. Plis fil nasyon parèy mwen an menn. Li pa gen danje non menn. Ya nap pale ankò menn. Paske m pral pran travay mwen an menn. Bon, lè w pral travay la tou, ou konnen bebe. Se pa relax sou konpitè menn, ou konnen. E travay sa yo pou nou fè, ou konn mari w deja. Ou wè sa m di w lan, ou konn mari w deja. Epi tou, si w tande yon pakèt chen k ap jape, ou konnen. Nan zòn kote m rete a menm, gen lyon. A, gon pakèt bèt menm. Bon, jou w ta parèt menm, genlè ou p ap mache non, ou genlè p ap soti deyò non. Ou p ap soti deyò menm. Ay, gen chyen menn, gen tout kalite bèt nan zòn nan menn. Ou wè sa m di w la? Anben oke menn, jan m di w la menn, m pral pran travay mwen. Epi. Kèt menn! Mesye m di nou pa mete machin sa la menn! Talè konsa nou konn sa rele m kwaze a m pral soti la. Baby, eskize m wi cheri, nèg yo ka fè m pale konsa wi menn. Mesye m voye w ale, nèg yo ka fè m pale konsa wi menn. Cheri, cheri, talè, m ap tounen w bak. Telefòn mwen dichaj, m ap tounen w bak, m ap mete l an chaj. Se la fanm sa vini mesye. Hey! Gade yayèt bèbè wi fanm mesye. Hey, ay, ay. Bon, fè nou ti mizik la wa. Gade yon ti mizik papa. Sa w fè lakay sa?